Ou te pran kòb nan men mawozo a deja? Ah bebe, vini cheri. Vini. Poko, ban m di w bagay. Di m konsa, nan 30 segond m ap jwenn solisyon avè l. Chè. Mwen pa t 40 mil non papa. Sa e 5 la papa. Wa chèche 1000 lan met sou li frè m. Ti minit lan, w ap fè sa. E, men sa n ap fè. Ou dwe pa vin jwenn mwen, pa vre? Lage m! Lola, frè m, sa w ap fè la toujou? E di m di w debarase kay mwen an, vire do ale, menn. Mesye peye m kòb manje mwen. Eskize m wi baz. Kaidos. Oh, Ayisyen wi men nou pale kreyòl. Ah, ou gentan Ayisyen menm, ou wè ti tèt grenn ou gentan konn se Ayisyen. Monchè, sa ki Ayiti m soti menm. Oh, kidonk menm, m gon patnè ki t ap vin chèche m. Ok. Kounye a la, misye fè nenpòt inèdtan, dezèdtan, twazèdtan, katrèdtan menm. Misye pa janm parèt. Misye pa janm vini menm. Kounye a, lè m wè misye pa janm vini, kounye a m oblije pran lari. Ou konprann sa m di w la? M ap chache yon kote m wè si m te ka repoze m menm. Men lè w pran lari a, paske fò w konn kote w prale, ou pa ka pran lari konsa menm. Monchè, m pa konn kote m prale menm, sèke m san destinasyon menm. Kidonk, pandan m kwaze w la baz, èske w pa ta te ka ban m yon ti kote m loje menm? Paske Ayisyen w ye Ayisyen, pwoblèm w Ayisyen pou tout Ayisyen. Sa w te ka fè pou patnè w, silvouplè menm? Pwoblèm Ayisyen pou tout Ayisyen, pa bliye m pa rekonèt ou zanmi, m pa ka pran w mete w lakay mwen konsa baz. Monchè, m pa yon move moun non menm, yon bon nèg mwen ye. Nan figi w m wè lè se pa move moun nan? Men fè m konfyans menm, fè m konfyans baz. Mesye gad figi. Kòman w rele? Mwen rele MK man. E ou menm, kòman w rele? MK? Mwen menm se Black Dawens. Ah monchè, si ou depi w te ka kanpe ban enfòmasyon, m panse w ap ede m baz mwen. Monchè, bon, monchè, m te ka nan sitiyasyon lan tou menn. E lapèn yon jèn gason e pou tout jèn gason. Pa gen pwoblèm, m ap mennen w lakay mwen, men a yon kondisyon, ou sipoze respekte tout règleman lakay mwen. Pa gen pwoblèm. Atake ou jwenn moun k ap vin chache w lan pou w al lakay ou. Tande frè m, pase moun Sendomeng pa bay moun fè anpil tan lakay yo. Anben, ann ale. Hello, hello. Hello. Chérie. Sa k madanm? M byen, wi, kòman w ye? Anfòm wi. A pa janm wè w menm. M la, ou konnen m fè dousman nan peyi a. Mezanmi. Mwen m sezi. Ou pa pase wè mwen menm. Non, pitit, pa gen tan kounye a koze travay la. Pa gen tan vre, pitit, pa gen tan. Bueno, pero an palan de m pa janm wè, e m gen kouzin mwen an m pa janm wè l non. Kiyès, kiyès sa ye? Vavou. Mwen, an fèt, m pa fokis sou bagay mennaj kounye a la. Gen bagay ki pi enpòtan ke sa. Eh, kisa w rete menm konsa? Ah, m ap chache travay, etidye, fè kèk kou, ou konnen. Met bagay nan tèt mwen. Antoulèka, kè m kontan pou mwen, m gon ti dyaspora k ap jere m la. Y ap mande foto tou, cheri. Foto ba li. Zafè, ban m di w menm. E sòti m pral sòti la, m pral kot mari m. Bon, m ap rete, men m te kontan wè w. M te kontan wè w. M pral pase lakay mwen an, m pral chanje, m di m ka al kot mari m, paske m pa pral kot mari m konsa, paske m sot kot yon zanmi. Nou tout fout nèt. Dènye fwa m te pale ak Vavou, li te di m ta pral rankontre yon sè m ki rele Mayli. Mayli? Wi, yon ti dam ki rele Mayli. Ou konnen Vavou nan tout fouk. E ti dam sa cheri, m p ap ba w manti, se yon danje l ye wi. M mèt kòmanse chache Vavou. M pa konn sa m fè la non. Monchè, ban m yon minit, ban m yon minit, ban m rele Ayiti, ban m rele Ayiti. Ban m yon minit. W ap rele epi w voye nimewo moun nan ba ou oubyen? Non, m ap rele, ou konprann. M ka fè w konn kote m ye. Men moun sa mechan wi menn. Ah monchè, men misye fè m ap tann li pa janm vini non papa. mechan, sa se yon lòt. Talè, telefòn nan ap sone. Ok. Alo. Jak, kòman w ye menm? Ah, monchè, m te rive an byen, m te rive an byen. Monchè, sèl pwoblèm ki te genyen, Richa fè m rete nan èpòt la ap tann li, m pa janm wè l. Wi, misye pa janm vin dèyè m. Li di m l ap vin dèyè m, m rete la, m pa janm wè l. Kidonk, lè m wè l pa janm vin dèyè m, se wout la m pran menn. M vin san destinasyon nan Sendomeng menn. Bon, bon chans mwen se, kòman on di, Black Darwens. Black Darwens. Black Darwens, on bon konpatriyòt Bondye voye pou mwen. Ou konnen, mwen m pa konn fè moun mal. Bondye voye misye sou wout mwen. Enben, se misye k pran m la, se misye k pral mennen m lakay li. Wè kounye a la, si m pa t jwenn misye la, wè ki ka m nan Sendomeng? Se pa bon non, papa. Enben, oke. Depi w wè misye rele w, w a ba l nimewo m. Kounye a la, l a rele m, mwen m a fè patnè a ba l adrès la. Enben, pa gen danje. M pral lakay misye la. Pa gen danje. Bon moun. Oke. Alright. Wè, wè, gen bon moun toujou. Wi, men sa, sa, frè m. Lavi e konsa l ye, frè m. Ti dam sa cheri. Sa w di m la? Gen anpil moun ki sòti a ti dam sa ki pa janm tounen lakay. Sa di, ou mèt kòmanse chèche kòw, tande. M la sou 2 semèn m pa janm wè l non. E m ap ba w konsèy, premye kote pou w al chèche kòw, ou al nan nò. Bon, sa m pral fè, e kòm sè m nan konn plis Sendomeng plis ke mwen, m pral fè, m pral kontakte l pou m wè si l konnen yon bagay de li. Mwen enterese. Wi, sa m pral fè. M ta swete pa gen mal ki rive l, men ti dam sa k rele Mayli a pitit fi m. M pral lage dosye a nan men sè m nan, paske li konn Sendomeng plis ke mwen. Enben, nenpòt bagay, fè m konnen. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Gad misye, mesye. Bouke w gentan bouke la? Fò w tou wè sa menm. Men baz, depi talè n ap mache la menm. E lè m ap gad devan la, m pa wè wout ankò. Sa vle di, ki bò w ap mennen m la menm? Baz, ki kote m pral mennen w zanmi? Kòman sa? Baz, e konsa m fè vi m wi menn. E konsa m fè vi m baz. Mache tout jounen nan lari a, pa janm pa gen kote m rete. Mwen yo te mete m deyò depi byen lontan menn. Dayè m panse ou t ap ansanm avè m tout kote m vire pou te vire ansanm avè m. Mezanmi, a pa m pran ba moun fou menn. Moun fou non papa. M panse tèt nèg la te dwat wi menn, nèg la fè m tonbe mache. Si w vle Wè menn. Si w vle akonpanye m, akonpanye m. Wa nan lari ansanm avè m menn. Se pa pou mwen menm fann figi misye ye menn. Degaje w papa. Wè sa li di m t ap fè w peye sa w peye. Ou pa menm konn kote w prale, swiv mwen n ale. Moun fou. Sa bèl. Shit. Sa move. Bonswa. Oh, sa k gen frè? Non, ou pa bezwen rale zam non, ou pa bezwen rale zam non. Oh, m sere telefòn mwen, monchè, sa k gen frè? Non, non, bro, m pa vòlè, poukisa w sere telefòn nan la? Ou pa bezwen kite. Bon, sa k gen? E si vre bò isi w rele? Ou t ap di yon bagay, jounalis ou ye? Non, e pa pou sa. Pwoblèm ki genyen, m ap chache ti travay bò isi an la, m pa ka jwenn travay. E, bon, m pa konnen si w te ka fè m jwenn yon ti travay bò isi an oubyen si w te ka fè yon bagay pou mwen. Pase m vrèman. Ou mache avèk CV a pou mwen? Non, m pa mache CV paske m pa t konn si m t ap jwenn ou la. Enben, bon, ou bezwen travay. Ou pa wè m biwo, m pa biwo, epi ou bezwen travay, epi mwen menm ou tcheke frè. M pa konnen, bon, kòm e Ayisyen, Ayisyen nou ye, bò isi nou rete, si w ka fè yon bagay pou mwen, fè l pou mwen pase. Wè, al chache travay ou fè tande frè m. Ebyen, e chache travay m ap chache menm ki fè m vin adrese w la, pou m wè si w ka fè yon bagay pou mwen. Enben, m pa kwè si w t ap chache travay mwen menm ou t ap tcheke bèt la. Gon respè pou w bay, menn. Ebyen ok, ou ka fè m kado yon bagay la m achte yon pou m al manje silvouplè pase. Oh! E ti sa w t ap di ak fè w ap fè 4 chemen an? Ah monchè, gen jwèt ou pa fè bon jwèt. Ti bagay sa w ap di a pou w ap pase 4 chemen? Ebyen ok bon, kòm m pase, kòm m vin dwat, ou ka fè m kado sa. Monchè ban m di w byen mesye. Lè se jèn gason nou ye. Monchè ban m di nou byen. Ou wè lè se jèn gason ye, se nou menm k ap fè pale jèn gason mal. Si w se jèn gason, omwen chache travay ou fè menn. Ou jèn gason byen pòtan, ou pa malad, gras a Dye menn. Poukisa w pa chache travay ou fè menn? Lè w oblije al rete ap mande menn. Tan pou moun fè w kado 5 goud chak jou epi pandansetan w ka fè yon ti kòb chak mwa, l pi bon pou ou menn. Ou sa e pa travay m pa ta travay. Pwoblèm ki gen m te vin tonbe nan yon sitiyasyon, m te vin gen yon pwoblèm avèk yon ti dam. M te gen madanm lakay mwen, m te vin nan pwoblèm ansanm avè l, gen yon vye fi ki te vin pran tèt mwen, m ap plede, ah bon, pa, istwa a long, si pou m ta eksplike tout istwa sa fò m ta chache yon bokit, yon bokit lank avèk m pa konn konbyen kaye pou m te ka dekrive istwa ba ou. Aktyèlman la kounye a bon m vin tonbe nan lari, m pa gen kote pou m rete, m pa ka jwenn travay pou m fè, bon pou byen di w se nan lari m ap dòmi. Se yon lè konsa m jwenn yon ti manje. Avan la gen yon ti dam k achte yon manje pot ban mwen, bon gen yon lepè k parèt sou mwen, Lepè a te tèlman grangou, li di m li gen nenpòt 4 jou depi l pa manje. Bagay la tèlman fè m mal. M te pi grangou pase l se vre, men lè l di m gen 4 jou l pa manje, m oblije fè l kado manje a mwen. Bon, jiskaprezan m pa bon manje, manje m poko manje. Ou se yon moun ki doneyan, ou doneyan wi. Bon, ou konnen. Ou renmen bay. Dezòm ou ye la pou yonn pi mal. Jan lepè a parèt sou mwen, m pa t ka pa fè l kado manje a. M oblije ret konsa mwen m ba li. Vire m wè, vire m wè w. Bon, m pa, wè m pa gen anyen sou mwen, m pa gen zam sou mwen ni anyen. Se, wè men. M pa gen anyen sou mwen. A vle di, si w ka ede m zanmi pa m, e Ayisyen, Ayisyen nou ye. Sa w ka fè pou mwen la piti mwen silvouplè. Monchè m te ka byen ede w vre menn. M tande sa w di a, petèt menm m te ka nan sitiyasyon an men m regrèt sa menm. M pa gon goud la baz mwen. Men ok, men w pa ka ban m yon ti kote bò lakay ou m ta fè yon ti ladan ann pase bò isi an m gentan wè. Pou fè yon ti desann, tout lakay ou ka desann tout la. Non, kote m te ka fè yon ti dòmi pa egzanp, bon ou te mèt sou galri lakay ou a te mèt ban m fè yon ti dòmi. Oh oh! Ah bon. M pap gen pwoblèm ak sa. Non sa e pou tout bon. A vle di kòmsi ou bezwen vin a yon kote w ap pase nenpòt 4 chemen. M pa rekonèt ou an petan piti pou m mete w dòmi lakay mwen. E pa pase 4 chemen non. A vle di m esplike w sitiyasyon m ki fè m rive nan sitiyasyon m ye la pase e pa konsa m te ye. Dayè menm ou menm ou sot di sa menm ou menm ou te ka nan sitiyasyon pa m nan tou. Ou sot di sa ou sot di sa talè a la. Sa vle di sa w ka fè pou mwen an fè l. M gentan wè dwo tout moun k ap viv la se moun ki kapab. Ki ka ede yon lòt ki pi mal. Fè sa pou mwen bòs mwen silvouplè. Monchè banm di w bagay menn. Ou wè m ka m ka m tande sa w di a men ou gentan fè kè m ap fè m mal. Mèsi Bondye. M ap tou ba w prensip la. M ap mete w lakay mwen. Kote ou wè ti kote m ba ou a e la pou w rete. Ti kote m ba ou a e la pou w rete. Monchè se jan m di w la. M pa gen pwoblèm ap mete w lakay mwen. Mèsi anpil, mèsi. Men m ap ba w kondisyon yo. Premyeman, ou p ap ka twalèt dri. Pa gen pwoblèm. Ou p ap ka twalèt dri. Bon, m pa, bon pou mwa sa menm twalèt m pa twalèt paske m pa manje. Ankò mye. E dezyèmman, lè w ap manje yon manje, ou sipoze moulen manje a anpil. Se twalèt m genyen pa vòl dirèk. Anvan l ale, li gon bagay ki bouyi anvan. M konnen nou menm nèg andeyò sa yo twalèt nou piti kon motè machin. Ok. Epi frè m, m tou di w sa frè m. Veso sou kont ou, tout bagay sou kont ou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Tout sa w di m dakò. Gon jan pou mache nan kay la. Ann ale. Mèsi frè. Non monchè, ou mal derape.